5 sin ou mèt kwè m lajan w l ap manje, li pa enterese avè w vre. Li pa renmen w vre. Mwen k di w sa. Ben wi, mwen k di w sa. Nimewo 1, li pa vle w di pèsonn si l renmen avè w. Pèsonn moun pa dwe konnen ke m renmen avè w. Jeneralman, tout fanm ki si ke li renmen nèg sa, ki renmen nèg sa, ki fyè de relasyon l avèk nèg sa, li vle depi se moun ki nan antouraj li konnen l ak nèg sa. Li vle asire ke li nan plas la deja pou pa gen moun vin okipe plas li. Ben wi. Amwens ke se yon ti moun de fami, donk granmoun li di l se a 30 an lè w fin tèmine etid ou pou w renmen bla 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 bla. Menm la wi, yo konn sipase sa. Yo prèt a asime, yo prèt a afwonte, paske m renmen l, se li m vle. Baton tonbe, se li m vle. Nimewo 2, li pa janm vle rankontre w, toujou gon ekskiz. Ya, m nan fè tèl bagay, bla bla bla. Oubyen si l ta deside rankontre w, konnen w ap pote yon bagay. W ap pote tèl bagay pou mwen, kisa w ap pote pou mwen? Oubyen l ap ret tann yon bagay. Oubyen l te di w li bezwen yon bagay, ou di l ke w ap pote l ba li. Sèl rezon sa. E si w bezwen kenbe l, lè w fin rele l, di l èske l ap toujou vini an, di l ke ou p ap vin avè bagay la, oubyen ou pa jwenn bagay la. L ap difisil pou randevou an kontinye, paske li te deside rankontre avè w, se pou bagay la kounye a w di w p ap pote l. Ben wi. Nimewo 3, depi w pale l de fè bagay, tout plim sou po l monte. Pou ki rezon? Paske nan relasyon li menm ansanm avè w la, se yon relasyon biznis. Pa gen afè entimite ke w ap pale a. Sa l di w ban m tan, blablabla, m ap tou di w sa, pe enpòt ke ou poko prè pou fè bagay ansanm avèk yon nèg ke w avè, pa ba li enpresyon ke w pè sa. Ou ka jere li yon lòt fason, men pa ba li enpresyon ke ou pè l, kòmsi se yon bagay ke, ki pa fè pati relasyon. Atansyon, se yon erè pou pa fè. Nimewo 4. Li pa janm vle pale de anyen sou pwojè ansanm avè w. Keseswa se pwojè pa l oubyen pwojè pa w. Si w kwè m manti, mande l konbyen pitit ke l ta renmen fè, ki non ke li ta renmen pou bay pitit li ansanm avè w, tou sa. Donk, w ap wè li frèt frèt. Oubyen li pa reponn. Oubyen l di w n a gentan pale de sa. Oubyen pwojè ke, ya nan 5, 10 an, kisa w ta swete ke nou fè? Men sa m swete. W ap wè ke li pa twò patant nan jan de bagay sa yo. Paske l konnen li p ap rete pou tan sa ke w ap pale a. Nimewo 5, li rele w e ekri w lè l vle. E dèfwa li ba w enpresyon ke li pa disponib, ou deranje l. Donk se pa ou l t ap retann, li pa t anvi tande w. Menm si nou fè 2 jou nou pa pale, menm lè w vin pale, ou santi w pa t manke l. Lajan w l ap manje, li pa renmen w vre.